Nou sove. Bondye voye pou nou, nou sove nou menm. Kote n t ap viv nan Chili a, nou te nan mal. Nou te mal anpil. Ke Bondye fè yon jan pou nou retounen nan peyi n. Nou menm, se nou menm ki deside pou nou vini? Wi, se yon reyèl plezi pou nou, nou wè n nan peyi ke n, m ap toujou di, aprè Bondye, Prezidan Piñera mèt avyon gratis pou m tounen nan peyi m, mwen retounen. Kidonk sa nou te espere a, nou pa jwenn li Chili. Sa nou te espere a, nou pa jwenn li. Lè m rive nan peyi a, se mawon kòd nan pye zaboka, kote koulèv ap manje nou, pou moun blan ap krache sou nou, bann imilyasyon. Mwen retounen nan peyi a pou de bi. Kisa k koz yon Ayisyen pati? Li pa ka jwenn travay. Lè l pati, lè l rive lòt bò a, wadèvè sa yo te mèt ba l ranmase fatra, l ap ranmase l. Yo te mèt ba l bale, l ap bale l. Yo te mèt ba l fè nenpòt bagay. Mwen menm m fè 7 mwa yon kapacho nan lestomak mwen. M ap leve pòm, keyi pòm, grennen pòm. Lè yo peye w 350 mil pèso ki evalye, li ka rive w 500 dola ameriken oubyen 400 dola. Pou konbyen tan? Pou yon mwa. E pou yon mwa, ou ka fè le 15 yo ba w yon ti antisipo 100 mil. Lòt 250 mil lan pou peye yon kay 150 mil pèso. Yon chanm kay wi. Chanm kay kote nou, nou konn fè kizin Ayiti wi. E ladan l nou menm nou dòmi. Kabann, yo p ap ba ou la kabann, men yo p ap ba ou lavadò l, yo p ap ba ou anyen. Menm yon ti wifi, lè yo ba w wifi a, yo di w chak mwa fò w bay 4 mil pèso oubyen 3 mil pèso. 4 mil pèso, an m mete l evalye a konbyen m te ka di. Chak 1000 pèso se 1 dola 50 li ye. Konprann? M mete l 40, 50 dola pou peye wifi chak mwa. Poukisa Leta ayisyen an li menm li pa pran tout jèn sa yo, tandiske mwen menm ki vann 2 machin m al Chili, m anfème kay mwen pou 5 an. Men m pa menm fè 1 an edmi, m fè 1 an 4 mwa, m gentan mande m tounen lakay mwen. Konprann? Men papye m ap travay, lè m wè se nan yon mizè l ye, si m fè 1 an Chili ankò m pa t ap ka kanpe. Chèf la di m non piga m ale, m ap kondi yon dyale, m ap fè blòk, m ap fè kanivo. Wè l? Pou l pa ban m yon goud wi, li di m se mwen k renonse di travay. E chòz di chòz fèt pre, li fè m mache al kay notè siyen papye, li pa ban m yon pèso. M pa t ap janm vin lakay mwen a 10 dola. Si l t ap peye m, m pa t ap janm vin lakay mwen a 10 dola non. Pou fini kite m senpman, li ta sipoze ban m 500 mil pèso wi, oubyen yon bidjòn. Li pa ban m yon goud. Poukisa? Nou pa gen yon moun k ap panse pou nou. Konprann? Nan sitiyasyon sa a, ou fè chwa pou retounen nan peyi a. M te menm, m konn fè mekanik e m chofè kamyonèt. La Gérald Bataille Delmas 33 m ap travay. Foli pati a te pran m, mwen t ale. Enben, m wè pati a pa bon mwen, m rebak lakay mwen. E se. Donk ou vann 2 machin, konbyen kòb 2 machin sa yo evalye? M vann yon premye pou 2500 dola ameriken. Dezyèm nan t an pàn motè, m fè yon nèg kado l pou 10 000 dola. Kay la, m fè kontra avè l pou 15 000 dola pou 5 an. La anfas minisipalidad, menm di minisipalidad, m toujou pran meri a e menm a meri lòt bò a. Anfas palè de la mairie de Delmas. Ou retounen la, ou gen kote pou rete, piske w di w te ipoteke kay la? Kay papa m ak kay manman m. Sitiyasyon an pa tèlman bon pou nou, mwen jis nou chwazi retounen lakay nou. Nou chwazi retounen. E sa sèlman. Sitiyasyon an pa tèlman bon pou nou, nou chwazi retounen. Sa sèlman. Men se yon kapital ki pèdi. Konbyen kòb ou panse ou pèdi anviwon? Bon, si e pou kòb, bon, m p ap ka pale w. M p ap ka pale w ki kantite kòb mwen m depanse. M p ap ka fin di w. Sa se 10 000 pèso. Sa se 10 000 pèso. Sa ba w 13 dola ayisyen. E, ou wè lè Ayisyen ap travay pyebwa, gen de pyebwa yo netwaye l 100 pèso. Sa, ki pa menm egal a 10 goud. Sa pa ka achte yon pen. Sa se 50 pèso. 50 pèso sa. Sela vle di ke pou w fè 10 000 pèso sa, y ap ba w pyebwa yo a 30 pèso. Eseye fè 30 miltipliye l pa yon kantite pou w wè, w ap wè ki valè pyebwa w ap bezwen pou ba w 10 000 pèso. Se paske nou nan yon peyi kote ki gen twòp kòripsyon. E fè yon pil Ayisyen ap keyi zoranj Chili, sof ke ou gen anpil tè nan peyi w, tout te ka fèt. Oke? Kote w ap dòmi Chili, se nan kay chen w ap dòmi, w ap mal manje, w ap mal bwè, Chili ap fou deyò. Sof ke fè kalkil sa pou wè. W ap travay pyebwa a 30 pèso, avan pou fè 10 000 pèso pou yon jounen. Pafwa ou konn fin travay, ou pa ka kanpe, lè w al dòmi lakay ou, 10 000 pèso sa se ladan l pou manje, se ladan l pou bwè, se ladan l pou peye kay, se ladan l pou voye Ayiti. Tchaw. Paske nou menm depi n leve, pa gen lòt bagay ki nan tèt nou, se pati. Se pati. Chilyen pa pati pou ou konsa. Men kilè sa ap soti nan tèt nou menm lè Ayisyen? Pou nou depi n leve, depi timoun nan fèt pa gen lòt bagay ki nan tèt li, vizyon n se kite peyi a. Nou retounen paske nou t ap pase mizè nan Chili. Nou t ap pase anpil mizè nan Chili. Alò, kidonk, lè w di mizè, kòman, eksplike kòman bagay yo te ye. Mizè a li menm se mank de travay, ou konnen depi Ayisyen soti yo menm, yo se travay y al chèche pou yo ede fanmi yo. Malerezman, nou pa jwenn travay ase, e bagay la pa bon pou nou. Fanmi nou ap rele di yo grangou, epi tou nou menm nou pa ka jwenn manje pou yo ba yo. Sa fè nou menm nou kriye e gen de gwoup e sendika ki reponn a bezwen nou anfas prezidan Piñera ki rive tou prè Piñera ki fè demand pou nou, yo antre nan pitye nou kapab rantre isi jodi a. Men nou te toujou di malgre tou n ap rete siviv nan o Chili kanmenm. Eben rete siviv alafen nou t ap pase pa lamò. Bon, e kidonk ou menm ou fè chwa pou w vini la? Monchè li pa yon chwa sèlman non, volonte osi. Pou mwen retounen nan peyi mwen. E kounya mwen Ayiti se te paradi pou mwen. E kòmsi mwen m soti nan lanfè mwen menm. Alò kidonk se pa yon kote ou panse a retounen yon jou nan yon fwa nan vi w? Bon, si lè Jezi retounen se la l ap fè skal mwen m ap tounen ladan l. E ke mwen menm, piske lè Jezi retounen se tout latè antyè k ap wè li, mwen m ap wè l Ayiti. Avèk yon gwo kout respè map diw mèsi dèske w te rete branche ansanm avèk mwen nan chanèl sa ki se travay nap travay TV epitou sa vle di nap travay pou ou epitou mezanmi pa bliye subscribe chanèl la abòne chanèl la pataje video nou yo epi rete konekte ansanm avèk nou nan chanèl sa ki se travay nap travay TV mèsi bokou pase yon bòn joune babay.